Et si c'était vrai, bonsoir à toutes et à tous. E jounen jodi a nou rantre a fon nan jewopolitik lan la e nou pral fè yon ti pale tou kout de sa k ap pase an Ikrèn. Mentnan se gate gate pouri sur l'Ukraine. Yon flo dwòn e selon enfòmasyon de premyè men ke nou genyen, ebyen, il y a des missiles Oreshnik, il y aurait des missiles Oreshnik qui ont frappé la ville Kiev en ce moment même que nous parlons. Abòne, pataje e pou nou ka jwenn plis enfòmasyon, men nan moman ke n ap pale a la, Kyèv ap konnen yon moman ki difisil anba frap dwòn e misil e lame ris lan, ok, ki ap mennen yon operasyon tèt chaje anndan Kyèv la, on dirè ke Putin fache pou tout bon pa rapò a sa ki te pase nan semèn dènyè la. Nou sonje a 2 repriz ke yo te atake domisil ou di mwens yo te atake lakay Putin, enben repons lan se sa. E parayè nou gen lòt enfòmasyon tou o sijè de l'Iran, ta, mwen di ta, mwen mete l o kondisyonèl, genyen yon akò antre l'Iran e selon yon depite iranyen, antre l'Iran e la Risi ta gen yon akò nikleyè pou la Risi ta pwoteje l'Iran. Ok, se youn nan rezon n ap wè Iran e la Risi te kouri retire tout moun ni tout pèsonèl ke li gen an Israël e gen lè Iran la ap prepare yon atak. Ok, gen lè Iran ap prepare pou l atake Israël avan, ou di mwens, kòm nou konnen kijan sa ye deja, lè se nan sa ki gen rapò avèk gè, donk tout peyi ap prepare yo nan moman, tout peyi ap ame yo pou yo kapab defann tèt yo e pou yo kapab bay de repons sevè a kèlkeswa ènemi ki ta oze frape yo. E jan ke mwen di nou an mezanmi, abòne, pataje, kite yon like, di mwen kòman nou wè travay la rive sou nou, si e si se te vre. Nou ap pran yon ti poz pou nou retounen, a tout a l'heure.